Hey guys, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Jodi an la, nou pote yon videyo pou nou, se kòman nou pral kapab pran nenpòt liy telefòn, se kòman n ap genyen de kòd sekrè sa ki vrèman enpòtan, kòman nou kapab pran apèl nenpòt moun, kòman nou ka pran apèl nenpòt moun, nou p ap presize di se mennaj ou, nou kapab pran apèl nenpòt moun. Nou menm nou fè videyo avèk yon entansyon, si ke ou gen de telefòn, ou kapab chwazi pote tou lè de, ou itilize yon sèl sim pou tou lè de telefòn ou genyen yo. Donk, si w ap sòti avèk yon telefòn la, ou kapab kite lòt la lakay ou, ou pran lari avè l, epi nenpòt apèl ke ou genyen, w ap resevwa l. Si ke ou gen de telefòn, gen youn nan yo ki pèdi chaj, donk, w ap kapab konekte lòt sim nan sou li, epi w ap kapab resevwa tout apèl telefòn ou gen ki chaj la. Ni nou p ap di l se apèl mennaj ou, tou sa ke ou pral pran, paske nou pa fè videyo a pou sa. Nou pa fè videyo a pou pirate kont pèsòn, nou pa fè videyo a avèk okenn espri mal. Donk, n ap prale. E nou gen de kòd sa yo. Ou fè etwal 21, epi ou fè etwal. Ou fè etwal 21, ou fè etwal. Nou tande? Nou fè etwal 21, ou fè etwal. Epi w ap mete nimewo, w ap mete nimewo moun nan. Pa egzanp, la m pral eseye met nimewo a. M ap met yon nimewo, m ap met 9. Nan nenpòt peyi, w ap kapab fè l. Pa gen peyi, kòd sa yo pa gen peyi pou yo menm. 94, non, m ap met 94, m ap met 73, m ap mete 56, m ap mete 50, m ap mete 27. 27, 27, m ale ak yon lòt, 27. Se 9, e se 9 47 35 61, epi 27. Se 9 47 35, 9 47 35 61. Ok. E lè ou fini, w ap mete dyèz. W ap voye ale. Ok. La li di mwen dezaktive mòd avyon. M te aktive telefòn mwen an sou mòd avyon. Se paske m te gen twòp moun ki t ap rele m. M dezaktive mòd avyon an. Ok. M ap refè l. M ap fè etwal 21. Etwal. M ap mete nimewo swivi a, 49. E 9 47. E 35 61 27. Epi mwen fè dyèz, mwen voye ale. N ap tann sa k ap tonbe la. Wè la, li tou di transfert d'appel enregistrement réussi. La, m fè ok. La, tout apèl moun sa oubyen telefòn sa ap resevwa, w ap jwenn tout. Se ou menm yo ap jwenn. Donk, si ke ou vle tou, ou fè lè de telefòn yo resevwa apèl la ansanm, m ap ba ou yon lòt kòd kòman ou ka fè l. Epi tou, si ke ou ta bezwen dezaktive l tou, paske si m montre ou aktive, fòk ke mwen montre ou dezaktive. Ok, pou dezaktive l, w ap fè, pou dezaktive l, se yon bagay ki trè, trè, trè strik. Pou dezaktive l, w ap fè dyèz. W ap fè dyèz, pou dezaktive l, pou dezaktive l, w ap fè dyèz 67, epi dyèz, ou voye ale. La, li di, transfert d'appel, service désactivé. Lè ou fini, ou fè ok. La, ou ka aktive l, ou ka dezaktive l. Mwen di nou ankò, pou nou aktive, pou nou pran liy yon telefòn, pa egzanp, pou nou pran liy yon telefòn, pa egzanp, se yon bagay ki fasil. Sa k fè ke nou fè videyo a, se paske teknoloji a gen anpil bagay ladan l, nou sipoze pataje tout sa ke nou konnen avèk nou tout. Nou di tout moun, toujou abòne avèk chanèl la ki se Papito Movie Show. Nou gen anpil lòt videyo. W ap kapab jwenn videyo a sou Papito Media Digital. W ap kapab jwenn videyo a sou Papito Movie Show. Donk, yn fwa ke ou monte ou gade videyo a, donk, yn fwa ke w ap swiv nou, n ap pote anpil eksperyans, n ap pote anpil bagay pou ou, n ap pote anpil bagay kote k ap itil ou, kote k ap ogmante konesans ou. Nou di tout moun mèsi. E nou redi w sa ankò, si ke ou ta vle pran yon liy yon telefòn, w ap fè etwal 21, etwal, w ap mete nimewo viktim nan. Kòm di nan, w ap mete nimewo viktim nan. Lè ke w fini, w ap fè dyèz, w ap voye l ale. Epi w ap fè ok. Pou ta vle, pou dezaktive nimewo a, w ap fè dyèz, w ap fè dyèz 61, w ap fè dyèz 67, dyèz 67, ou voye ale, epi li tou dezaktive. Nou di mèsi a tout moun ki t ap gade videyo a, nou di tout moun mèsi. Pa neglije abòne, pa neglije kòmante, pa neglije pataje videyo, nou di tout moun mèsi.